Di nou kot kòb la frè m. Bon petèt ou pa gason, dans ce cas kot kòb la sè m. Ou wè pase lajan, ou wè pase la. Oh, Aparans, sa k gen la, sa k gen la zanmi? Sa k ap bay la? Ah monchè, bagay yo pa klè menm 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 Aparans. Sa k pase? Kòman bagay yo pa klè a? Ou tande bagay yo monchè. Ou pa eseye chanje antèn nan yon peyi sou ke l bwè? E pa antèn m ap pale Aparans monchè, bagay kòb petwo a k ap ban m pwoblèm zanmi m. Ki kòb petwo sa a? Kòmsi w pa ayisyen, ou pa tande sa k ap pase, ou pa tande menm. Non mwen m pa konn bagay sa mwen menm, dlo sa m pa rantre ladann. Monchè, kòb sa te ka fè yon pakèt bagay menn. Monchè Ti Kris ban m di w yon bagay, ou wè lo sa w ap vle foure m nan, mwen menm evite m ladan m pa ladan, pa foure m ladan tande. Aparans se pa ayisyen aparans menm. Pa fè sa, e pa ou k ap ban m nasyonalite. Oh, sa k fè sa? Paske m pale kreyòl la, pa fè sa, pa foure m nan lo sa. Oh, ak kiyès pou m pale la aparans? Ok, ban m di w yon bagay, e pèp la k voye w? Ki pèp la k voye m nan aparans menn? Aparans menn, pa ka pale de pèp aparans monchè menn. Ti Kris wè pawòl sa m pap menm okipe w avè l menm tande. Ah. M pap menm okipe w menm. Ti Kris! Oh, bòs Seyis. Aparans. Bòs Mado, bòs Pen. Mesye sa k pase la? M wè n ap fè yon pakèt diskisyon wi mesye, sa k pase? Ah monchè, aparans n ap pale de kòb petwo a, jan misye pale ou pa ta di misye pa ayisyen menn. Oh, Ti Kris, sonje m di w sa deja. Lo sa pa foure m ladan. Ou wè mwen menm, m pa nan soulye po bannann, m pa nan mès paran. Tande, evite m. Ah mesye, e de kòb petwo a n ap pale la mesye? Ah mesye. Aparans, jan Seyis pale a, genlè misye konn pou kot lajan ye pa paske misye toujou pa pou yo menm. Enben, Ti Kris, ban m di w pawòl. Se nou menm ki vle kraze kò nou, fè tenten, fè radòt wi. Si n te gen bon sans, nou te gentan wè kot kòb la ye wi. Pale avè m. Enben, kòb petwo a pa lòt kote non, e Karibe li ye wi. An palan aparans, èske w konn Karibe? Karibe. Men, Ribe e bò ka vwazen an l rete wi. Oh. Bò ka vwazen an. Wi, konsa wi, bò ka vwazen an. Ki bò vwazen an rete? Vwazen an, vwazen. Vwazen an bò Karibe. Bò Karibe. Ya, ya, wi, wi. Pale avè m mesye. Sa misye ap di la Ti Kris? Pou kiyès ou mande? Pa pou Karibe? Wi. Ribe bò ka vwazen an. E vwazen an menm? Vwazen an bò Karibe monchè. Kot sa w pa konprann la? Sa misye ap di la Ti Kris? Ah, aparans, ou pran m nan sèlfi aparans, koulè w nou pran m nan petoto aparans. Ann ale nan de menn. Ah ok, kounye a m konprann. E pèp la ki te voye nou? Kounye a lè m t al nou di nou m konn Karibe kounye a la mwen m te vin nan cho a pèp la, enben di pèp la nou pa jwenn mwen tande, al di l nou pa jwenn mwen.